Jezi fè mili, mili, mili. Wi o, wi o, wi o. Yes, we are. Wi o, wi o, wi o. Jezi family, mili, mili. We are Feno and Zakobit. We were born and raised in Haiti. Pati pou Lèzetazini. Se la nou pral fòme on fanmi. Wi, nou marye gen twa pitit. Zaèl, Zaèn epi Zayim. De bo gason, yon bèl tifi. Konsa fanmi an te grandi. Nou se yon fanmi beni tou sa. Nou di Bondye nou mèsi pou sa. Nou la pou bon plezi, bon konsèy tou. Sou lavi sosyal epi espirityèl tou. Nou pa diskrimine. Tout moun ka patisipe. Ou gen dwa pou opine, kòmante, di tout sa ki nan lide w. Yes, we are. Jezi fè mili, mili, mili. Hello, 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 tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou pase moman yo? Kòman nou pase jou yo? Jodi a, nou vini ankò avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Avan mwen kontinye avèk videyo a, m ap mande Zakobit èske li p ap salye fanatik li yo? Pa gen pa salye la non mezanmi. M pa ka pa salye moun mwen yo, kòman nou ye? Dezi family is back, so bèl lòt videyo pou ou, rete la pou gade kisa k pral fèt. Nou di w mèsi paske w deja tounen, rete branche pou wè sa k pral pase a, ok? Much love. Nou pote yon bèl challenge pou nou jodi a. Challenge nou pote pou nou jodi a, se yon challenge pou nou pral gade tankou nan nou menm èske brain nou konekte. Tankou like sèvo nou, tèt nou, kòman m te ka di sa ankò, panse nou, èske tout sa yo konekte, èske nou gen menm panse, èske tankou si m gen yon bagay nan tèt mwen, èske sa ka rive li pase nan tèt Isaac tou oubyen Isaac ka panse menm bagay avè m. Se konsa challenge lan ye. N ap pote li pou ou jodi a. Nou genyen 3 nan chak bagay. M ap mete. Epi, m gen dwa pran, nou gen dwa pran yo diferan. Si nou pran menm bagay, sa vle di se brain nou konekte. Se konsa challenge lan ye. So, n ap pati avèk challenge lan. Rete la pou nou swiv ti challenge lan pou nou wè èske nou te fèt pou nou ansanm. Ok, n ap pati avèk videyo a. So, m gen sa yo nan men m toujou. Sa yo se pou premye pati a. M ap bay Zako pa li. Mete tou sa se pa m. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Ok. Men yo la. Epi nou p ap gade. N ap just, n ap rete konsa. Nou menm n ap swiv pou nou wè moun k ap cheat la, moun k ap mal pase a, moun k ap vòlè. Tèt nou sipoze rete epi pou nou mete men nou la pou nou chwazi sa n ap chwazi a. Nou konprann mwen? Nou menm k ap gade, se nou menm ki pral jije moun k ap fè koken an. Nou tande? Moun sipoze mete tèt ou anlè epi pou nou mete men sou sa n ap mete men an san youn pa wè sa lòt ap pran. Ebyen ok, n ap pati. Sou 4, n ap pati. 1, 2, 3, 4. Trè mal pase. N ap fè 2 pou chak pati. N ap mete yo, n ap brase yo pou nou refè yon lòt ankò. Oh my gosh. Ok, tèt anlè. 1, 2, 3, 4. Yeah! Maybe. Men premye pase a te mal pase, m pa konnen nou pran nou pran menm bagay nan sa. Sa vle di, n ap byen pase, menm si nou premye fwa nou mal pase, but kanmenm n ap kontinye pou nou swiv. Yon lòt pati. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Mete yo byen pou moun yo wè. Mete yo byen. Ok, n ap pati ankò sou 4. Tèt anlè tout moun. 1, 2, 3, 4. Oh my God! N ap brase pou nou fè lòt pati ankò. Yes, ok. Tèt anlè. Ok. 1, 2, 3, 4. M pa janm gad non. Yes! M kontan timoun kontan paske se konsa menm challenge lan sipoze pase. Oh yeah? Depi nou pran bagay diferan sa vle di n ap mal pase. So far so good. Men premye lage nou te pran diferan. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Nou tande pale jenn nèg yo. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Ok. Vire, vire. Vire, vire. Ok. Tèt anlè, n ap pati sou 4. 1, 2, 3, 4, nou pati. Mal pase. On lòt pase. Oh my gosh. Ok guys. Nou pati. 1, 2, 3, 4. At least, chak pati k pase, nou genyen youn, nou pèdi, nou genyen youn. C'est quelque chose. Ok, ben mwen mete yo lòt bò. Ok, nou pati toujou. Ok. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Ok guys. Nou pati. Yep. Tèt anlè. E n ap pati. Tèt anlè, je fèmen. Tèt anlè, je fèmen. 1, 2, 3, 4. Nou timoun. Wow. N ap brase pou yon lòt pati. I love this challenge. Tèt anlè, je fèmen. Ok. Wow. 1, 2, 3, 4. Oh! Wow! Timoun yo renmen challenge nan anpil. Renmen. Ok, nou rete 2 pati sèlman pou nou, non, nou rete yon sèl pati pou nou fini. Nou rete yon sèl pati pou nou fini avèk challenge lan. So, kòman ou wè? Èske n ap byen pase? Di m, èske ou wè n ap byen pase? Yep. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sa pou Zako. Oh, Capri Sun. Kon m fin m ap tou bwè Capri Sun nan. Sa vle di depi nou grangou la, nou gen manje, nou gen dlo, nou gen tout bagay yo la nèt. Nou gen lèt. Sa pou Zako. Sa pou mwen. Sour cream and onion. Sa pou Zako. That's four? Sa pou mwen. What? That's four. Yep. M ta sipoze fè avèk twa. fè 3 vire. Kòm sa yo se 4 yo ye, n ap fè 3 pase nan dènye pati sa. Sa pral vrèman difisil pou nou, men n ap fè li kanmenm. Nou gen chips nou. M mete yo pou nou kapab wè ji. Ooh. Ok. Sa se dènye pati a timoun. Swiv li ansanm avè nou, li genyen 4 kalite bagay ladan. N ap fè 3 pase ladan. Nou konnen li pral vrèman difisil pou nou. Nou oblije fè yon pati difisil pou nou ka wè èske tout bon vre sa premye pati yo ban nou an, èske se sa. An nou swiv avèk nou pou nou kapab wè dènye pati sa kòman l ap pase. Ok. Tèt anlè, zye fèmen. 1, 2, 3, 4. Mal pase. M ap brase. Ok. Wouyy. 1, 2, 3, 4. Yes. Rete yon sèl pase ankò. Wow. Ok. 1, 2, 3, 4. Ok guys, se konsa challenge lan pase. Se konsa challenge lan pase. Bon, mwen kwè nou vin more than 50%. So, nou vin plis ke 50%, sa vle di. Ba yo pa ka 100%, mezanmi. Se pou bagay nou ka wè sa n ap fè a, se guess n ap guess. Nou panse kanmenm, nou fè efò, sa nou wè. So, challenge lan fini la. Mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la. E welcome a ou menm k ap vini pou kapab abòne avèk chanèl la. Pandan w ap gade videyo sa, pa bliye like, abòne, kòmante, epi ede nou pataje, silvouplè, pou nou kapab avanse. Ok? So guys, se te yon reyèl plezi pou nou te avèk ou jodi a nan videyo sa. Rete branche pou plis videyo k ap vini, ok? We are Sendy Family. Trè bèl, natirèl, espirityèl. Yon bote enteryè e kòporèl. Yon moun ka fè w santi lanmou depi w avè l san pwoblèm. Li ka fè w kite enfidèl. Kòm nou konnen pa gen moun ki pafè, nou tout konn fè erè, men ou ka wè fason l ap viv la, l ap lite pou li fè w ere. Pwè tatou, li prè pou pare kou pou ou. Depi l kapab, t ap deplase montay pou ou. Se byen domaj. Pouvwa lòm limite, se priye l konn priye, l ap mande Bondye pou pwoteje w. Son fanm vètyez, kourajez ki p ap kite nèg blofe l. M ap pale de fanm pa m nan, yon bèl manman, yon bèl madanm. Kè m palpite, li se tou sa mwen vle, tou sa mwen posede. E li fè kè m bat, kè m palpite, li se tou sa mwen vle, tou sa mwen posede.